Salut tout moun, kijan nou ye? M espere ke nou tout anfòm. Byenveni ankò sou chanèl la nan videyo sa. Nan videyo sa, nou pral fè yon ti pale de Samantha m wè k ap fè it oubyen k ap byen pase sou entènèt la. Nou pral fè yon ti pale de sa. Nou konnen chanèl la li baze sou ide pa m, kèlkeswa sa k ap pase, m toujou bay ide pa m. Epi nou pale de fanmi, nou pale de fwaye, de pitit, de tout bagay nèt. Se yon bagay ki melanje chanèl la ye. Li pa sèlman de kominote ayisyèn. Si m jwenn yon bagay ki ka sèvi w, epi m wè ki bon, m ka pataje l ansanm avè w. Se pou sa chanèl la ye. Si w renmen jan de videyo sa yo, m envite w abòne w pou w pa rate yonn nan videyo yo. Renmen videyo sa si w renmen l, epi share l avèk yon moun ou konnen k renmen zen, bagay sa yo. Ok, pou chanèl la ka chofe. Jan m di nou an, guys, m pote ti videyo sa pou nou. M pa vle fè l long, ok? On ti bagay zwit zwit, ok? M pa vle fè videyo yo long kounye a. M pito fè yon videyo plizyè epizòd oubyen plizyè nimewo, men m pa fè l twò long. Paske pafwa, moun yo pa vrèman gen tan pou gade videyo chita pale sa yo ki twò long, ok? Paske li pi enteresan tou lè w ap gade yon vlog ki long, tank yon videyo chita pale konsa, epi ki long. Ok, se sa k fè m di, m ap fè yon poze sou videyo ki long yo. M di pito m fè yon, osea si m ap pale de yon moun, epi sa m di yo, sa m ap di yo anpil, m di pito m divize videyo a pa 2 oubyen pa 3, n ap gen plis chans pou nou chita gad videyo a. Ok? Ok! Samantha, mwen k ap byen pase guys sou rezo sosyo. M pral di nou kisa m panse de nouvo bagay k ap pase yo. Epi m pran yon 4 a 5 kòmantè jis pou nou ka pataje ansanm. Ok, nou konnen se konsa videyo m yo fèt. Ok. Nou tout te konnen Samantha t ap viv nan yon fanmi, ok? Oubyen pou m pa di nan yon fanmi, fanmi lan toujou la, se jis mesye a k pa la, se jis fwaye an ki pa la, ok? Nou tout te konnen tou, bagay sa li pase plizyè fwa, m fè videyo sou sa deja, li pase plizyè fwa ke moun yo kite, yo retounen, yo kite, yo retounen, ok? Pelo pa lese, pa lese, paske yo toujou di, mari avèk madanm pa janm kite. Gen yon bagay ki dwa pase epi yonn kastigaròt, ok? Yonn bay, mete yon so sou lòt yon ti tan epi apre sa yo rekontinye, ok? Gen anpil moun, epi e pa de pale anpil ki pa gen sou rezo sosyo a, ou konnen chak moun trete yon sijè yon fason. Gen anpil pale anpil m tande, ke anpil moun pa dakò e dèske yo wè Samantha swa ap souri, yo wè Samantha swa ap byen pase, sitou manzè te fè yon piblikasyon avan dènye videyo li poste an, anba videyo sa. Lè m di w sa mezanmi, e pa de koze ki gen anba videyo sa. M panse se an vwayaj li te ye, men an vwayaj li te ye a te gen yon pakèt medam ansanm avèk li. M pa menm bezwen site non paske nou konn medam sa yo deja. Koz vwayaj sa a, genlè se sa k fè Samantha vin pran rezo sosyo a pou li nan moman an la. Pero, yon bagay m ap fè nou konprann. Lè yon moun nan yon fwaye, premye moun ki pou felis nan fwaye an, se fi an. Ok? Pa gen felisidad pou timoun san fi an pa kontan. Epi nou menm ki konprann sa konsa guys. Si ou menm antanke fi ou pa felis, pap gen okenn felisidad ki pral pase jwenn timoun yo. Poukisa? Paske ou pa felis. Paske imajine w si w ap viv avèk yon moun epi moun nan pa trete w kòm fi. On egzanp wi, paske m pa konn sa k t ap pase nan fwaye mesye dam yo. Epi moun nan pa trete w kòm fanm. Ou di mwens gen yon seri de bagay k ap pase ou pa konn ni pye yo, ni tèt yo. Oubyen gen twonpri. Ou di mwens tou, mari pa pran swen madanm. Ou di mwens, madanm pa pran swen mari. Tout sa a, ou p ap felis, guys, m p ap ba w manti. Jis kè w p ap kontan. Kot kontan sa a pral pase? Ok, ou gen dwa pa grangou, ou gen dwa pa gen pwoblèm lajan, moun nan toujou fè depozit pou ou, ou pa gen pwoblèm lajan, kanè bank ou plen. Lajan pa fè kè kontan, ok? Lajan se yon pati oubyen se yon eleman ki fè kè moun kontan. Pero lajan sèlman pa ka fè w kontan. Sinon, moun rich yo, yo ta gen sante. Ok, moun rich yo pa ta bezwen malad. Poukisa? Paske yo gen tout bagay. Poukisa? Epi anpil fwa n ap wè moun ki rich yo gen lajan, pero moun sa yo, yo gen yon seri maladi ki ra, menm lajan pa ka achte. M pa konn si nou konprann sa m di a. Se sa k fè m di nou, lajan li fè kè moun kontan, ok? Li fè felisidad. Pero se pa li menm sèlman. Sa vle di se yonn nan eleman. M pa konn ki nimewo l ye, si te premye, si te dezyèm. Pero li fè pati nan kè kontan. Depi moun nan pa trete w kòm fanm, fanm, paske fanm gen yon tretman, sa pa vle di fwaye an pa konn gen diskisyon, paske pa gen fwaye k pafè. Guys, kèlkeswa fwaye nou wè ki sou rezo sosyo, se jis moun yo antann yo pou yo fè videyo. That's it. Pero, lè pou yo fè bri, yo fè bri. Lè pou yo diskite, yo diskite. Lè pou yo fache, yo fache. Lè pou yo di betiz, yo di betiz. Pero, lè pou yo fè videyo, yo jis antann yo. Sa k pou di w, anvan yo fè videyo sa la, epi pa t gen yon bagay ki te pase. Yo jis antann yo. Sa k pase a, ok, n ap degaje nou pou nou jere sa epi nou kontinye viv. That's it. Men sa pa vle di tout fwaye n ap wè sou rezo sosyo ke yo pafè. Fwaye pa pafè. E si ta gen yon moun ki gen yon fwaye pafè, li poko konn sa k ap pase. Yn fwa ke li konn sa k ap pase, m p ap ba w manti fwaye ap tèt anba dan griyen. Brèf. Jan m ap di nou an, Felicidad la li pa konte de yon sèl eleman. Felicidad la li tout ti kwen nèt. Tout gason ta sipoze konnen kòman w jere fanm, kòman w jere madanm ou. Sa pa vle di ou p ap gen diskisyon avè l. Gen yon bagay ki rele respè. Respè se yon bagay ki konte nan Felicidad. Depi w respekte moun nan, ou konn kòman pou trete l, ou konn kòman pou pale avè l, ou konn ki mo pou di l, tout sa yo, yo fè pati de Felicidad. Depi w ap viv ansanm avèk moun nan, ou pa konn kòman pou pale avè l, ou, tankou m ta di w, sa k vin nan bouch ou a, ou di l, kibò moun sa pral felis? Li p ap janm felis. Kote kè moun sa pral pase pou l kontan? Ou dimwens ou ka wè kè moun nan kontan, se lè moun nan andeyò de fwaye a. Ou dimwens lè l avèk yon zanmi, lè l avèk manman l, lè l avèk paran l, se lè sa kè l kontan. Men yn fwa ke li lakay la gen bagay li jis pa jwenn ki pou konble vid li. Gen yon bagay m ap di nou, m te di nou sa deja koulye a la. Depi ou menm antanke fi k ap viv nan yon fwaye, ou pa kontan, pitit la, li p ap kontan. Poukisa? Paske ou menm ou pral fè sanblan. Nan ki sans ou pral fè sanblan? Ok, ay m pa vle pou pitit mwen wè m ap kriye. Oubyen, m pa vle pou fanmi m wè m tèl bagay. Oubyen, m pa vle pou yo konprann mwen mal. Bagay sesi sela. Pitit la p ap kontan. Poukisa? Paske a nenpòt kèl moman l ka sote sou ou ap kriye. A nenpòt kèl moman l ap mande w, Manmi, ke pasa? Manmi, sa k pase? Manmi sesi, manmi sela, oubyen papi sesi, oubyen papi sela. Poukisa? Ou p ap ka fè pitit ou kontan, ou p ap fè kè l kontan ou menm si w pa kontan. Ap manke yon bagay. Menm lè w ap bat pou mete sou, ou pa bay pitit ou tankou move jan, ou pa ba l kou lè l pa, tankou ou pa rete konsa w ap bay timoun kou, epi ou konn kòman pou trete l, ou konn kòman pou pran swen l, pou ba l tout sa l bezwen. Guys, sa pa ka fè kè timoun nan kontan. Depi w gen pwoblèm ansanm avèk mari w, menm lè w pa diskite devan timoun nan, l ap konnen gen pwoblèm. Ok, l ap konnen, kèlkeswa timoun nan gen lespri, li pa gen lespri, timoun 2 zan, timoun 3 zan, jiska, m pa konnen, depi w gen pwoblèm ansanm avèk mari w, l ap konnen. Brèf, c'est tout. Ok, paske timoun nan gen dwa pa konnen, tankou lè gen mo k ap repete, lè gen bagay k ap repete, pero depi w gen diskisyon avèk mari w, kèlkeswa anndan chanm ou te ye, M p ap ba nou manti. Kèlkeswa anndan chanm ou, tout sa k ap diskite, diskite anndan chanm. Timoun nan ap konnen gon bagay ki pa mache. E lè l konnen l pa mache, li menm li p ap kontan. Timoun Chili genlè diferan avèk timoun Etazini. Timoun Chili la, guys, depi w gen pwoblèm avèk mari w yo konnen. Lekòl yo konnen ou gen pwoblèm avèk mari w. Lekòl yo konnen. Si w pa t konn sa, mwen menm m fè w konn sa. Depi w gen pwoblèm avèk mari w oubyen Timoun nan gen dwa wè w leve li wè kè w pa kontan, epi ou jis ba l tout sa l bezwen, ou ba l lanmou l bezwen men l gentan wè kè w pa kontan. Li gen dwa pa menm di w anyen. Epi lè l rive lekòl li, ou gen dwa wè l tris lekòl li, si pwofesè l ta mande l kisa w gen, l ap di non, li wè manman l leve, manman l pa felis. Li wè papa l leve, papa l sesi, li wè papa l leve, papa l sela. Sa w tande a lekòl gentan konnen w te nan kont avèk mari w san ou menm ou pa t esplike timoun nan men sa k t ap pase. Nou wè, nou wè, nou wè sa m di nou an? Sa vle di felisidad la, li tout kote. Yn fwa ke moun nan pa felis nan fwaye an, ou jis bay vag, ou kraze kite sa guys. Nan moman an la, moun pa soufri pou nenpòt moun. Nenpòt moun li ye a ou pa soufri. Tout moun ap chèche kote Felicidad ou ye, kote kè kontan w ye, kote happiness ou ye. Poukisa? Paske lavi an twò kout guys. A nenpòt kèl moman la, nou pa tande yon seri moun k ap mouri la? Humm? Yon seri de moun ou tande pip 100 malad. Ou mouri, pip, ou mouri, pip ou mouri. Sa k pou di w la si w kouche aswè a si w ap leve demen maten? Non, entonse si w jwenn yon kote ki ka fè kè w kontan pou 2 jou, pou 3 jou, ou pa konn kòman rès semèn nan ap soti, m ap pran l mwen menm. Si m jwenn yon kote k ap fè kè m kontan jodi lendi a la, demen madi a, alò m pa prale, m prale m ap mande si pa gen ankò. Sa vle di rès semèn nan, m pa konn sa l ap pote, si l p ap pote dlo nan zye, maladi, si m p ap tou mouri mouri, m pa konnen. Pero depi se kote ki gen Felicidad guys, si w pa chèche l, ou manke yon bagay. Degaje w chèche Felicidad. Sa vle di, se pa paske moun nan gen 3 pitit pou moun nan, epi jis pou timoun yo, ah pou timoun yo, m pa ka fè yon seri de bagay, m oblije rete, m oblije sesi, m oblije se, se poutan moun nan ap mal pase. Nou konprann sa? Se sa k fè m di nou, nou pa konn sa k t ap pase nan fwaye a. Pa prese mete dife lè nou wè moun nan kontan, lè moun wè moun nan ap bagay, epi sa w tande a la, wouy, manzè t ap mal pase nan fwaye l, manzè t ap sesi, manzè t ap sela, wouy, manzè kite mari l pou sesi, manzè kite mari l pou sela. Nou jis pa konnen kisa moun nan t ap pran nan fwaye a guys. Fòk nou sispann ak bagay sa, li pa bon. Li vrèman pa bon, ok. Mwen menm se sa m te gen pou m di. Mwen menm, mwen menm m se fanatik li. Paske pa gon videyo manzè poste mwen menm pou m pa anba videyo l, pou m pa gade videyo l. Pero, Felicidad moun nan pa enterese m, vi prive moun nan pa enterese m. Kèlkeswa li te avèk mari l, li kite a mari l. Ok, sa pa enterese m. Men sèlman, anpil fwa, moun yo vini sou rezo sosyo ansanm avèk fwaye yo, apre sa ou wè yo jis rete konsa. Yo bay vag. Yo jis rete konsa, epi ou pa wè, ou pa wè moun nan si l monte, ou pa wè moun nan si l desann. Sa k fè li pi bon, si yon fanm ap fè yon chanèl YouTube, ou fè l, ou ka fè l antre pitit ou, epi ou menm, ou jis kreye chanèl YouTube ou, ou poste vlog, prank, sa l ye an. Ou ka fè prank sou mari w tou, pero ou pa fè chanèl familial oubyen chanèl koup digo. Entonces, nenpòt sa k ap pase, fanatik pa pral mete bouch nan bagay la paske yo p ap konn sa k ap pase, ok. Men depi w vini brrr konsa ansanm avèk tout fanmi w, tout bagay, tout sesi, tout sela, depi gon w moun yo pa wè, of course y ap mande pou li. Mwen menm tou m ap mande pou li, ok. Así que take it easy. Ok. M te fè, m te, m te pran kèk kòmantè, m pa vle fè videyo a long. M te pran yon 5, yon 4 oubyen 5 kòmantè ki te pi enpòtan nan dènye videyo manzè te poste a. M te pran kèk kòmantè, m di fò m share l ansanm avèk nou pou m di nou sa m panse. Ok. Premye kòmantè a di, m ap mete l sou ekran pou nou. Dam sa a sanble te kwense anpil nan relasyon l lan, gad jan l happy. Humm. Brèf, m pa konn poukisa moun nan gen dwa di sa. Petèt se pou vwayaj lan, petèt yo pa janm wè kote Yvene vwayaje avèk fanmi an, yo pa janm wè kote Samantha an vwayaj, ap fè vakans nan lòt peyi. Petèt moun nan gen dwa di l nan sans sa. Ok, petèt. M pa konnen. Ok. Yon lòt kòmantè di konsa, kounye a la, Manzè kite mari l pou l te ka rantre nan gwoup madivin, mwen mwen rete la pou m swiv rès epizòd yo sou Facebook humm bouda traktè. Ah! Tèt chaje. Yo tande? Ebyen bouda traktè a menm nan ki sans moun nan di? Paske manzè gen bèl fòm, gen bèl tèt bouda, m pa konn nan ki sans moun nan di, ok? Li sèlman rete la pou l tande kòman zen an prale. Ok. Pero, tout moun ka rete pou gade kòman zen an prale. Paske moun nan li menm, pafwa ou konn ap chache Felicidad tou, epi kote w fouye tèt ou an, pito w te rete kote w te ye an. Brèf, m ap antre nan sijè sa. Ok. On lòt di konsa, Fanatik gen pou yo tande w avèk zanmi, fanm gen yon bagay nan li, li mèt avèk mari l depi lontan, depi w bezwen al pyafe li di gason sa pat bon, tout gen defo pa yo nan tande w avèk zanmi w yo. Ok sa vle di bon sa ka rive sa ka rive anpil fwa epi bagay ki nan bagay nou genyen tankou ayisyen ki gen bagay sa e pa sèlman fi non fi kon gason depi nou ansanm oubyen nou an koup oubyen an fanmi nou toujou panse se ansanm avèk fanmi an sèlman yon moun ka detann li li pou ni gason ni fanm depi w wè fanm nan ta vle sòti avèk zanmi l wouy mari a pote jalouzi. Bon, sitou si zanmi yo gen gason ladan yo menm, wi. Jalouzi mete pye, sa w tande a fi a, se ansanm avèk zanmi l, l al fè krèy, sesi, sela. Bagay sa pa bon pou nou ankò non. Bagay sa gen yon lòt videyo m ap fè pou li. Li vrèman pa bon. Paske ou pa ka sèlman enjoy ou avèk mari w sèlman. Mari w, pitit ou. Entonces, kòman vi sa prale la menm? Si w pa soti a mari w, ou soti a pitit. Si w pa soti a pitit, ou soti a nou 4 oubyen nou 6. Mari, pitit. Non! Mari a gen lè pa l, si l ap envite w soti, l envite w soti. Madanm nan ankò tou, li gen lè pa l, li ka envite w soti, li ka envite w soti. Pero, ou pa ka toutan ap soti avèk mari w, li raz. Nou menm Ayisyen ki fè l konsa, pero lòt nasyon yo, lè pou tande yo enjoy yo avèk mari yo, yo enjoy. Men, ou ka rete konsa yo gen sita oubyen yo gen randevou avèk zanmi swa pou y al bwè, ou di mwens pou y al manje ansanm, pou y al sesi, pou y al sela. Yo pa gen anyen lòt bagay ki ap fè. Se jis pase yon ti tan ansanm epi pran plezi. Men nou menm gason oubyen fi, depi gason an sòti avèk yon lòt moun, jalouzi met pye. Fi a sòti yon lòt moun, a nèg li l sòti. Sa w tande a la, fi a rete yon kote, gason an rete yon kote. Lè sa a Felicidad la li p ap mache. Poukisa? Paske ou pa ka papi, ou pa ka ap fete sèlman avèk mari w, ou pa ka sèlman ap selebre, gon lè w ap rete w ap di wouch, m santi m anvi pou yon lòt lè. Li yon ti jan, li yon ti jan kòmsi kwense pou mwen, petèt. Petèt, si te nan sans sa a vre, mwen menm m ap kwense. Mwen depi lè m rive pou m soti lari, m ap pran cheri. M gen dwa pa al nan restoran, m gen dwa pa al sesi, m pa al sela, men depi, e mèt se yon ti mache nòmal, m fè pou kont mwen, m espere yon lòt lè. Mari pa la, pitit pa la. Non. Se jis konsa vi an ye. Men si te yon sèl kote w rete, ou pa papi, m p ap ba nou manti. Te m wè si m jwenn yon lòt kòmantè ankò. Te m wè si m jwenn yon lòt kòmantè ankò. Ok, te m wè sa sa di. Moun sa di konsa, ou kòmanse, men li mete ou kòmande. Ou kòmande granmoun, men se ou kòmanse l genlè t ap di. Olye w chita, ou travay, pran swen pitit ou, epi se deka w ap mache fè deka, se pou w te ka mache fè voksal ki fè w kite mari w, ou bay pil manti sou li, w ap regrèt vi w. Entonces, genlè verite a pran lari, sa m pa t konnen. Videyo a long wi. M pa t konnen, m pa t konnen si Samantha te esplike ki rezon, oubyen si Yvner te vini l te demanti Samantha, oubyen si Samantha vini l te demanti Yvner. Mwen menm m poko konn ki rezon k fè moun yo kite, yo jis kraze kite sa, epi that's it. Pero moun sa ta sanble genlè konnen ki rezon an. On moun anndan l ye wi, on moun anndan l ye. Li jis konnen, sa vle di, li konn rezon an. Samantha genlè moute rezo sosyo pou Samantha bay koze pelo manzè. Moun sa konn rezon an fen e byen ki fè l fè kòmantè sa. Nou tande? Sa vle di se pil manti tout sa w wè Samantha ap di yo se manti yo ye. Ou pa ka, m di nou sa deja, ou pa ka rete chita la ap pran swen pitit. Al travay, lè w sot travay fè manje, lè w fin fè manje ou netwaye kay, ou benyen pitit ou sesi ou sela. Fanm pa depan de sa sèlman, fanm fè tout bagay nèt. E sa k fè nou menm fwaye nou l ap bagay. Li p ap rete para siempre. Poukisa? Paske nou pa happy nan fwaye an. Fwaye pa depan se sot travay. W ap fè lajan, lè w fin fè lajan ou fin benyen pitit aprè sa ou pa gen nil pa ankò w ap fè. Kòman w pral fè feliz? Humm On vi deja stresan pou tèt li deja hein. Li grav wi, li vrèman grav pou nou guys. Antouka mwen map kanpe la paske video a gentan twò long. Si w te renmen jan de video sa, m envite w abone ak chanèl la, kòmante anba di m kisa w panse epi like video a si w like li pou mwen epi share l pou mwen souple please pou plis moun kapab wè l. N ap wè w ankò nan yon lòt video. Tchaw tchaw!